Bonjou entènèt. Nou kontan pou nou rejwenn ou jodi a. Non pa nou se Peterson Chéry. E nou ap viv Brezil. Videyo sa, kèlswa moun k ap viv Brezil, li pou ou. Nòmalman, e nou te gon tan nou te pase e nan Chili. E nou vin travèse Brezil. E 2018, 2019 ke m te deside fè lisans mwen. Se te rèv mwen pou m te gen lisans e nan peyi blan. Donk, m te toujou kwè nan rèv sa a. E vin fè ke m te kòmanse fè l an 2019. 2019 la, m pase tout egzamen yo, Bondye fè ke mwen reyisi. E jodi a, ka m kapab di, mwen avèk lisans mwen nan men m Brezil. Donk, videyo sa a, e pou ou menm k ap gade li, e nou pral pataje 5 bagay ki enpòtan e k ap pèmèt ou gen lisans Brezil, kèlkilanswa nan vil w ap viv la. Men sa petèt e kondisyon yo oubyen e fòm yo, yo pa menm avèk vil kote mwen ye a. Donk, videyo sa a, n ap mande ou, avan ke ou fin gade li, ou kapab pataje videyo a avèk yon zanmi w, yon frè ou, kèlswa kote li a, li kapab gade videyo a, videyo a ap ede l tou. E donk, premye bagay ke nou te fè lè nou te rive isit, nou te ale enskri nan yon lekòl ki ap pèmèt nou gen aksè pou n kòmanse, pou n te kòmanse avèk pwosesis lisans nou. Donk, nòmalman, nou te ale enskri nan lekòl la. Lekòl la te voye nou al fè yon egzamen psikolojik. Egzamen psikolojik sa a, e yo poze w de kesyon ladan an, ou konpoze nòmalman, se kòmsi ou te lekòl. E pou yo wè kapasite e nivo e mantalite w. Èske ou se yon moun ki pa gen yon pwoblèm mantal oubyen èske ou se yon moun ki ou reflechi byen, èske ou pa gen yon pwoblèm kèlkonk, èske ou pa fou? Dizon m kapab di l nan tèm sa. E lè w fin pase egzamen sa, nòmalman ou sipoze pase, si w pa pase, donk y ap fè w refè l oubyen y ap fè w peye yon amann pou fè egzamen sa ankò. Lè w fin fè egzamen sa, ou pase, y ap voye w nan lekòl la avèk yon sètifika ki di ke ou pase nan egzamen sa. Donk lè w fini, lè w rive nan lekòl la, ebyen lekòl la ou pral swiv e ou pral fè yon lòt egzamen ankò. Ou pral fè yon lòt egzamen ki se egzamen odyovizyèl. Donk, lè w fin fè egzamen sa a, egzamen sa a, y ap ba w rezilta a, w ap tounen nan lekòl la ansanm avè l. Donk, de egzamen sa yo ap pèmèt ou kapab swiv 9 èdtan, sa petèt nan vil kote m ye a. Li kapab 9 èdtan, oubyen nan lòt vil yo, li kapab plis toujou, oubyen li kapab mwens toujou, depandamman de vil ke w ye a. E lè w fin swiv 9 èdtan teyori nan oto-ekòl la, 9 èdtan, y ap ansenye w règ prensip lari yo, kòman pou w estasyone machin ou, kòman pou w kondwi nan lari a, règ e lwa yo, e prensip yo. Ebyen, lè w fin swiv kantite de è sa yo nan lekòl la, ebyen, y ap voye w ale nan yon lòt egzamen. Egzamen sa a, w ap fè l nan Detran. Detran se Departamento de Trânsito no Brasil. Donk se konsa, se depatman de tranzit nan Brezil. Donk se konsa yo defini Detran. Donk lè w fin fè egzamen sa a, se egzamen teyori li ye. Egzamen teyori sa a di ke ou pase. Si w pa pase, y ap poze w yon kantite kesyon. Donk nan kantite kesyon sa yo, li kapab 30 kesyon. E nan 30 kesyon sa, ou sipoze, pou o minimòm, ou sipoze reponn 21. Si w pa reponn 21, donk, y ap, w ap rekonpoze ankò, w ap peye yon monnen pou rekonpoze. Toutfwa ke ou pa janm pase egzamen sa, donk, w ap toujou ap rekonpoze. Donk, y ap rekonpoze jiskaske w pase. E ou, depi ou fin jwenn sètifika, dizon mye, alò depi sou, lòske ou fin konpoze, ou pase, donk, y ap ba w yon sètifika, sètifika sa a, ou prale nan lekòl kote ou te sòti an, nan lekòl ou te swiv teyori a, nan lekòl ke ou te enskri a, ebyen lekòl sa a ap voye w al fè yon kantite de tan ap aprann kondwi machin avèk moto. Donk, lè mwen, nan ka pa m nan, lè m te rive, e m te di sa nan oto-ekòl la, m te di ke m konn kondwi moto, donk sa petèt m potko gen yon abilite ekstrèm nan machin, Donk, sa m te prezante, m te di yo m konn kondwi moto. Donk, yo di, sa pa, yo pa gen anyen a wè avèk sa. Donk, se lekòl ou ye, ou sipoze pase tout, tout e tan yo vle ke ou pase a. Donk, yo te note pou mwen, yo te note 20 èdtan pou m te fè ap aprann kondi moto, menm ke m te konn kondi moto. Sa pa regade yo. E konsa tou, yo te note mwen nan machin nan pou m te fè 20 èdtan ap kondi machin, ap montre m tout prensip, tout kòd de la route. Donk, nòmalman, m te obeyi avèk tout prensip yo, m te pase etap sa a, menm ke l te dire yon ti tan, l te pran bon valè tan, l fatigan, ou sot travay, ou prale nan kou chak swa, oubyen sa petèt depandamman de lè ke w ap travay la. Ou kapab travay maten, ou kapab travay aprèmidi, ou pran li maten, oubyen ou kapab travay maten, ou pran li aswè. Donk, nan ka pa m nan, li te nan aswè. Lòske mwen sot travay nan maten, mwen ale nan aswè, 8 è, 9 è. Donk, nou la, menm ke fatig, pa fatig, nou ap travay, nou ap aprann. Donk, nou te obeyi, nou te pran, nou te swiv tout règ yo, e nou te fè 40 èdtan sa, 20 èdtan nan moto, 20 èdtan nan machin, ap aprann kondwi. Donk, aprè nou te fin pase etap sa yo, donk, gon dènyè egzamen yo te note pou nou, oubyen yo te make pou nou, pou ke nou t al fè l. Donk, egzamen sa a, se yon egzamen, se yon sèl jou l ap ye. Se yon egzamen, se yon sèl jou. Donk, si w pase, w ap fè moto a, e nan yon sèl jou, e aprè, ou pral fè egzamen machin nan. Donk, egzamen sa yo, m te fè yo, Bondye fè ke m te pase tès la. Donk, aprè, yo te felisite mwen pou kouraj mwen, pou efò mwen, e etanke etranje, etanke moun ki pa twò, ki pa fèt nan peyi a, donk ki pa pale lang nan avèk yon nivo ki depase. Donk, Bondye fè mwen te swiv etap sa yo, m te arive gen lisans mwen an Brezil. Donk, videyo sa, mwen fè l se pou ke mwen motive, paske m konnen gen anpil jèn parèj mwen, gen anpil lòt moun ki deside fè lisans yo, paske gen ki deside fè Uber, gen ki deside fè taksi, m pa konnen kèlkeswa, gen ki deside gen yon machin nan peyi a, men leta egzije, nòmalman ou sipoze gen lisans pou w kondwi machin. Donk, fò m di w byen, li pa enposib, depi w deside, depi w objektif ou, se sa l ye, pou ou gen lisans, oubyen pou reyalize yon bagay, donk mwen vin di w ke li pa enposib. Depi ou bay tout ou menm, ou depanse enèji w nan sa ke w ap fè a, ou kwè nan rèv ou, li pa enposib. Jodi a ke mwen te fin fè lisans lan, ke mwen te swiv tout egzamen sa yo, ebyen mwen te pase. Sou 15 jou, yo analize tout dosye mwen yo, aprè yo te vin voye lisans lan ban mwen, yo di ke mwen lisansye oubyen mwen gen pèmi pou m kondwi machin, pou m kondwi moto alèz Brezil. Donk lisans lan, y ap ba ou l se yon lisans ki, premye lisans w ap genyen se yon lisans ki tanporè. Li p ap yon lisans ki definitif, jan ke petèt yon lisans 5 an. Donk yon lisans y ap ba ou se pou 1 an. E aprè 1 an, yo pral chanje l pou ou avèk, yo pral chanje lisans 1 an kòm yon lisans ki definitif. Donk nòmalman, se konsa yon moun kapab gen pèmi kondwi ou nan Brezil. Donk mwen kontan e ke mwen t ap anrejistre videyo sa pou ou, pou ou menm ki deside fè e gen lisans nan Brezil. Donk li pa enposib, li pa enposib. Nòmalman, ou kapab kontakte nou tou, nou la, nou kapab ekri nou sou paj nou. E pou plis konsèy, ou kapab kontakte nou, nou pa gen pwoblèm, nou lib, nou ouvè pou nou kapab reponn tout kesyon ou ta vle poze nou. Donk, pa bliye, pataje videyo a, pataje li avèk kèlkeswa zanmi w ki ou genyen ki ta renmen, ki gen yon objektif, ki ta renmen fè lisans li nan Brezil menm jan avèk nou. E l ap bon pou li. E petèt ou, li ka pa itil ou isit, ou kapab deplase w al yon lòt kote, li itil ou, paske ou pa konn lavi, lavi se konsa l ye. Donk nou kontan, nou espere ke n ap jwenn ou nan yon pwochen videyo. Mèsi.